Fanmi mwen yo, kòman nou ye? Edikasyon pou tout Ayisyen antre lakay ou nan moman sa a. E nou di w mèsi tou pou tout moun ki renmen videyo nou yo, ki pataje yo ansanm avèk zanmi, fanmi, ki ba nou yon like, epi ki peze subscribe la. Nou apresye sa. Mèsi anpil. Sa vle di ou ba nou fòs, ou ba nou enèji pou nou kapab kontinye chèche enfòmasyon pou ou. Chak fwa nou gen yon enfòmasyon ki enpòtan, n ap pataje l avèk ou. Epi ou menm w ap kontinye pataje l ansanm avèk lòt moun ki bezwen l, ki nan nesesite pou li. Nou tyen aske popilasyon nou an, li enfòme de tout sa ki bon pou pwoteje li, pwoteje fanmi l, pwoteje zanmi, pou nou kapab genyen yon popilasyon ki rete an sante, spesyalman my people. Alright, so mwen renmen nou anpil. Mwen vle ke nou rete an sante. Maten an, nou ap kontinye pale sou viris lan ki ap fè ravaj tout kote nan mond lan. M ap di l ankò, nou jwenn chans an Ayiti, beni swa Letènèl. Viris lan poko fè dega e nou pa swete l fè dega non pli. Paske nou soufri twòp an Ayiti. Pèp nou an soufri twòp. Oh, nou di elas, c'est assez. Silvouplè, pran tout mwayen qu'il faut pou ke viris sa pa penetre lakay nou. Si w santi ke w pa byen, tankou nan videyo ke mwen te fè, mwen te bay tout sentòm ke w kapab genyen e w ap santi l. Ou p ap santi l nan yon jou, de jou. Li pran maksimòm 7 jou, 10 jou pou kòmanse santi sentòm lakay ou. Silvouplè, kounye a la pa gen mwayen twò friendship avèk moun, pa vre? Pa gen mwayen pou twò friendly. Nou konnen nou menm pèp nou an, Ayisyen, nou friendly anpil avèk moun. Nou renmen bay lanmen, nou renmen bay hug. Kounye a la, s on kesyon de 6 pye, 1 mèt 50, pa vre? Silvouplè, pwoteje tèt ou, pwoteje moun ou renmen, pwoteje fanmi an, spesyalman granmoun nou yo. M renmen granmoun yo anpil. Ou konn poutèt kisa? Paske yon jou m panse m ap nan pozisyon yo, paske yo te jèn menm jan ansanm avèk mwen. M pa vle moun maltrete granmoun mwen yo, m pa vle moun meprize granmoun mwen yo. Mwen renmen granmoun mwen yo anpil, silvouplè, pwoteje granmoun mwen yo. Ok? M pa vle moun maltrete granmoun mwen yo. E maten an nou ap pale sou Sòm 91 ankò. Sòm de pwoteksyon. Pou tout Ayisyen nou genyen ki ap, yo pè, genyen ki gen dyare, yo pa ka dòmi, maladi a poko menm rive lakay yo, yo gentan pote tèt yo nan yon pozisyon, yo pral mouri. Non! Se pou nou kenbe kò nou djanm, paske nou se yon pèp ki djanm. Nou tèlman pase mizè, nou tèlman pase maladi, nou tèlman pase kalamite lakay nou, se pa tout ti bagay pou nou mete kò nou pentad, pentad. Se pou nou kapab reveye nou. Reveye nou, paske pou nou konnen Bondye nan syèl la p ap kite nou sèl. E nou menm nou se yon pèp Bondye renmen anpil. Nou se prunelle zye Bondye, menm lè nou pa bon. Bondye renmen nou anpil. Ok. Lè nou li nan Sòm 91, nan vèsè 5 lan, si w gen liv ou ansanm avèk ou, Bib ou, an nou gade vèsè 5 lan ansanm. Ki sa l di? Li di, ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan nannuit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. Piga w pè bagay konsa. Paske, ou gen men Kreyatè la sou ou. Pandan ke men Kreyatè la sou ou, ou menm ou gen mezi serye pou pran lakay ou. Toujou kenbe menm prensip lan. Lave men. Lave vizaj nou. Lave yo byen. Epi siye men w nan yon sèvyèt ki pwòp. Bwè dlo ki pwòp. Epi manje anpil bagay ki gen vitamin C ladan l. Maten an, nou pote yon bon tretman pou ou. Tretman sa a ke nou pote pou ou a, avan ke nou ba ou li, Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen. Ou pa kontan? Paske jan m konnen nou menm Ayisyen nou renmen Bondye. Ah! Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen yo. M ap pwoteje moun ki konnen mwen. Oh, gade yon bèl pwomès. Reklame pwomès pa w la non nan mitan, nan moman sa a. Reklame pwomès pa w la. Waw! Bondye di, M ap sove moun ki renmen mwen yo. Tout moun ki renmen Bondye, Bondye di l ap sove w. Li p ap kite move maladi tonbe sou ou. Pandan ke w ap swiv, w ap pran ti remèd natirèl ou, epi w ap swiv enstriksyon ke ministè sante pote pou nou. Men nan moman sa, edikasyon pou tout Ayisyen ap fè w konnen. Lè ou gen viris sa ki antre lakay ou, men frèzesè, tou nè pa fini. Ou pa bezwen pran yon bal, yon zam pou tiye tèt ou, se pa fini ou fini. Ou pa bezwen bwè pwazon, se pa fini ou fini. Ou pa bezwen konnen se paske se ou menm ki pi move moun ke tout moun, se pa fini ou fini. Lè w gen viris lan ki antre lakay ou, toujou gen espwa pou viv. Il suffit ke ou pran tout mwayen ki nesesè pou viv. Epi n ap tou fè w konnen tou, avan ke m ba nou resèt lan, lè yon moun gen viris lan bò kote w, se pa moman pou imilye l, se moman okontrè pou fè moun sa santi l gen yon moun bò kote l. Ou pa bezwen pran moun nan imilye l al mete l nan yon ti kay nan lakou a. Maladi l genyen pa vle di se fini l fini. Lè sa a, ankadre moun nan non. Bay moun nan tout swen ki nesesè silvouplè. Se yon moun li ye avan tou. Tankou mwen te di nou, sonje, li pa t parèt nan sipèmakèt nan pou l t al achte maladi a. Maladi a just tonbe sou li. Pran san w. Si w ap ba l on dlo, pa just voye l ba li si l vle pran l la pran l. Trete l avèk respè. Nou pa ta panse sa. Se lè ou trete moun nan avèk imilyasyon, se lè sa ou tiye moun nan plis wi. Paske moun nan vin wè, ok, lanmò plis nesesè pou mwen paske pa gen moun ki bezwen m. Lè moun nan malad lakay ou, ou trete l avèk respè, avèk pasyans, avèk lanmou, ou montre moun nan kijan ke li itil pou ou, lè sa w bay moun nan espwa pou li goumen avèk maladi sa a. Silvouplè, bay moun ki bò kote w la lanmou pou li kapab siviv, pou li kapab sòti nan eta maladi sa a, pou l pa rete tankou moun ki pral mouri. Moun ki genyen deja di se yon maladi ki trajik. Se pou la premyè fwa yo wè yon maladi fè moun soufri konsa. Pèp ayisyen, pèp mwen an, pou montre nou ke se pa yon maladi ki pou nou jwe avè l. Se pa yon maladi ki dous non li ye. Li pa dous. Pa jwe avè l. Pa pase nou moun ki genyen nan betiz. Pa lapide moun nan. Ou pa bezwen konn adrès moun nan pou al lapide l. Li lè pou youn sipòte lòt, pèp ayisyen. Li lè pou doulè youn se doulè lòt li ye, pèp ayisyen. Pa gen anyen k serye sou latè. Pa gen anyen k serye sou latè. M ta vle fè w konprann sa. Si w panse gen yon bagay ki serye sou latè, ou ta mande milyonè yo, ou ta mande bilyonè yo, ki fè anpil efò nan lavi yo, epi pou w ta wè kisa maladi sa vin fè yo devni. E pa paske yo move moun non. Pa gen moun ki te fè pwovizyon pou maladi sa a, men maladi a just frape lakay yo. Trajikman, yo mouri. Maladi kowona detwi tout yon fanmi nan lòt peyi. Silvouplè, trete moun ki genyen maladi a bò kote w, lakay ou, vwazen, vwazinaj, trete yo avèk lanmou, avèk tandrès. Fè moun nan konnen ke li enpòtan nan zye w. Ede l. M ta swete nou pran konsèy sa yo pou nou pa imilye moun ki fè maladi a. Li te ka manman w, li te ka papa w, li te ka yon kouzin ou, li te ka yon sè w, li te ka pitit ou, yon moun ki chè avè w. Men moun ki genyen l nan, silvouplè, pa imilye l, pa jete l. Li te ka ou menm tou wi. Pote tèt ou nan pozisyon sa a non. Poukisa ke nou trete moun jan n ap trete yo a? Humm! Sa fè tris anpil wi, lè nou ap trete moun kenpòt fason. Nou pa vle moun trete nou kenpòt fason, epi nou ap trete moun kenpòt fason. Sa sa vle di? Renmen moun. Renmen tout moun. Fè moun nan santi l gen valè nan zye nou, mes frères et sœurs. Nou pare? M pral ba nou resèt la kounye a. Pran yon plim. Pran yon fèy papye. Resèt sa m ap ba nou an, li ap ede vwazen w, vwazinaj ou, yon zanmi w. Ou pa ta panse konbyen lavi ke w pral sove avèk resèt sa ke m pral ba ou a. W ap sove anpil lavi. E se youn nan resèt ki mache pi vit nan tout remèd ke nou ap pran yo. Resèt sa mache vit. Lè moun te gen pneumonia lontan, yo te konn pran l. Asma, yo te konn pran l. Kounye a la, lè maladi kowonaviris sa a frape pòt lakay ou, ou konnen ki sa l fè? Li mete w sou depresyon, li fè w genyen ou nève, toutotan ke w ap nève, epi w ap pèdi respirasyon w, ou pa respire byen. Lè w pa respire byen, ki sa k pase? Lanmò. Ebyen, pran remèd sa a. Nou pare? Ban m ba nou l. Nou wè, nou pran yon pat lalwa. Lave l byen lave. Epi pele sou kote li ki gen kote pikan yo, retire kote pikan, ki gen pikan yo. Nou ka fè l avèk tout po vè la, oubyen nou kale l nèt. Sa depan de nou menm. Men po vè la gen plis efikasite toujou. Ou fin lave l byen lave, pa vre? Si w pa gen blendè, ou pa fè l avèk po vè la, paske l ap difisil pou l kraze. Pran andan, pran nannan an. Mete l nan yon soukoup, pran yon fouchèt, bat li avèk fouchèt la. Oubyen si w gen blendè, blende tout pat la. Pran demi gode lèt, kenpòt lèt. Si w te ka fè l avèk kanasyon an, li te ka pi bon. Men fè l avèk kenpòt lèt si w pa gen kanasyon an. Epi chofe lèt la. Mete yon ti miskad ladan l. Mete yon ti poud jenjanm ladan l. Si w genyen yo, byen antandi. Mete yon dan lay ladan l. Ok? Epi pran yon ze. Pran yon ze. Bat ze a. Oubyen si w gen blendè, ou ka mete tout ansanm, blende tout ansanm. Mete yon ti wonm ladan l. Nan valè ke w ka sipòte l. Si w se yon tafyatè, ou abitye bwè kleren, ou ka mete yon bon kou wonm. Ok, paske lè w fini, l ap fè w dòmi tou wi. Depi w santi ke ou pa ka respire, ou reprann, l ap fè w vomi. Gen moun maladi a fè vomi, yo gen dyare, yo pèdi konesans, yo pa gen, gade, Depi w gen moun nan kay la ansanm avèk ou, menm lè w pa ta gen moun, mete, make sure ou gen tout bagay sa yo andan lakay ou. Mete tout andan lakay ou. Si w gen zonyon vyolè a tou, ou ka mete l ladan li, epi blende tout ansanm. Sa se yon sipè remèd ke m ba nou la. Mwen di nou lalwa, zonyon vyolè, kanèl, miskad, e zon, e, oh, m t ap bliye, nou ka met yon ti siwo myèl tou ladan l si nou vle. Siwo myèl la pi efikas toujou. Mete siwo myèl ladan l. Ze, pa vre? Wonm, lèt, epi blende tout ansanm. I'm telling you guys, n ap kontan. Nou sove lavi moun ki bò kote nou, lavi moun ki lakay nou, fanmi nou, vwazen, vwazinaj, epi tout moun nou konnen ki malad, ba yo medikaman sa a. Epi n a ban m nouvèl. Mèsi anpil dèske w te pran du tan pou te tande edikasyon pou tout Ayisyen. Non mwen se Maggie ki ap fè rechèch, k ap chèche pou pèp mwen an. Mwen renmen nou anpil. Se te yon plezi pou n te ouvri kay nou, pou n te ban m antre. Mwen di tout moun ki renmen videyo m yo ankò, pataje yo ansanm avèk yon lòt moun nou konnen ki gen nesesite pou li, pou l tande l. Epi si w renmen videyo m nan, ban mwen yon like. Epi pa bliye subscribe nan videyo a. Tankou m te di w, si w bezwen plis enfòmasyon, edikasyon pou tout Ayisyen ap kontan pataje enfòmasyon ke l genyen ansanm avèk ou. E nou di tout moun mèsi ankò e a byento.